Mesye dam, espesyalman mesye yo, lè nou nan relasyon avèk yon fi, evite rele sou fi sa a. Evite trete l tankou se moun ki ret avè nou. Evite panse dèke nou se gason, nou gen dwa sa, dèke nou se gason, sa tou ban nou dwa rele sou moun nan jan nou vle, di l pawòl nou santi ki vin nan bouch nou, ke moun sa a li p ap blese. Evite fè sa paske sa detwi moun. Sa ka rive moun nan ka bouke fò, li pa montre w sa, men sa detwi l. Ti kras pa ti kras sa detwi l. E aprè, souvan lè mesye yo fè sa, yo pa sèlman fè sa, rele sou ou, epi aprè e di w vye pawòl, men aprè yo fè w santi se ou k koupab tout bon. Se paske w pa vo anyen, se paske w pa anyen ki fè kòmsi ou merite yo rele sou ou. Ebyen, mesye, evite fè madanm nou sa. Li pa timoun ki rete avè nou, li se madanm nou. Respekte madanm nou.